Pyès nan nou de pi plis pou bliye mètrès li pou gen kilòt? Ah! Nou vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fòk plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fòk plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Oh, Ann Dechaine. What's up, guys? W ap di li? Mwen pozisyon mwen pito e pozisyon ke di. Ok, let me Ok, m ap di your boy B3. What's up, guys? It's your boy B3. And your girl Gigi. Si w pa deja konnen. E ou sipoze konnen. Wi. Yeah. So, jodi a nou vin avèk on ti game. Yeah, yon bèl game. Jodi a nou vin avèk yon game pou nou. So, se on challenge. M konnen anpil moun renmen challenge e nou menm nou toujou ap lage bèl challenge. Se on challenge kote ke nou chak ap gen de papye nan men nou. Papye pa m nan ap ekri non madanm mwen ladan l, epi l ap ekri me. Me an se moi. Nou konnen sa l vle di. So, apre sa, li menm tou l ap gen yon papye nan men l tou k ap ekri non pa m ladan l, epi l ap ekri me tou. Me an, se li menm. Epi ap gen yon kesyon, n ap gade kesyon an, nou poko konn kisa kesyon an ye tou. Nou gen kesyon nou pral gade, l ap sou entènèt lan, epi nou just gade l, epi kesyon an poze, epi nou li kesyon an, epi n ap gade nan repons lan, n ap di kiyès ki ka plis fè sa nan nou de an. Se yon bagay tankou lè nou li kesyon an, pou nou wè kiyès nan nou de a ki ka plis fè sa. Si se mwen menm, nan papye m ap gen nan men m nan, m ap montre se mwen menm. Si se li menm tou, m ap montre se li menm. Menm jan tou, l ap fè menm bagay. Wi. So, yon bèl challenge. So, avan nou kòmanse, mwen vle pou di nou pa bliye abòne nan channel la, pa bliye pou like, epi comment down below. Epi pa bliye pou mete notification bell la pou chak tan nou lage yon video, n ap resevwa l. Yeah, pa bliye, pa bliye, chak tan lage yon video pou nou pa rate, pou nou jwenn tout sa n lage. Epi tou n ap tou pwofite di ou menm ki deja abòne channel la, yon gran mèsi pou sipò pa w, mèsi pou comment ou. So, n ap mande w pou w kapab toujou pataje, pataje link yo pou nou, pou nou kapab rive pi lwen, si w renmen couple lan, si w renmen jan n ap fè l sou YouTube lan. So, nou pral kòmanse, guys. Nou pral montre nou kòman bagay lan ap dewoule. Ok, nou pral kòmanse. Premye kesyon an se, kiyès ki pi plis pou fè lòt la jennen pandan l sou? Èske se mwen menm oubyen ou menm oubyen? Wa, ou panse se mwen menm? Ah, paske se ou menm, paske lè ou plis ka fè sa, ou gen sa nan ou menm plis. Mwen menm m panse se li menm paske se yon moun ki pale fò. So, m deja konnen li se yon moun si l wè l ap tou pale fò, di anpil tenten. Se sa k fè m konnen se ou menm paske ou se yon moun ou anmèdan. Non, pou fè w jennen. Yeah, but ou se jan anmèdan, ou ka fè m jennen tou anmèdan. Pandan m sou pou bon m anmèdan. Mwen lè sa w pi anmèdan. Non, m pi kalm. That's what you think. Ok. So, nou fin nan premye kesyon an. M te chwazi li menm, epi li te chwazi mwen menm tou. So, n ap ale pou dezyèm kesyon an. Ok. Lòt la se, kiyès ki plis pou achte yon kado pou lòt la, epi l p ap renmen l? Yeah, paske ou pa konn chwazi. I mean, m ap toujou renmen yo, but you know. Ah, genlè m te achte yon bagay pou ou, pa t di m sa non. Non, wi, m pa di sa. M tou mete m alèz. Èske se bagay avèk kòb la? Oh, non, non. M pa t konprann sa w te pral fè ak pòm la pou jou fèt la. Oh. K ap fèt, bagay serye. E ti pòm mi an. Ok. Kiyès ki plis pou bliye sa yo te pral fè lè yo mache antre andan yon chanm? Ah, sa se ou menm. Yeah, sa se mwen menm. M gen pwoblèm sa vre. M ka vin di. Sa m te pral fè la menm? Yeah. Epi ou di mwen. Bon, e pa sèl pou anndan chanm non, ni lè nou soti nan makèt tou. Ou ka achte tout bagay epi lè w rive nan machin ou di, ouh, sa m vin achte a m bliye. Yeah, sa se mwen menm. Yeah, sa se ou menm. Lòt kesyon an se, kiyès ki plis pou dòmi pandan ap gade yon movie? Ah! Men menm, paske m konn, Sa se ou menm. M konn fatige. Pa toutan, but ou konnen, m konn fatige. Ou menm depi w ap gade yon movie, ou di, papi, m pap dòmi, m pa janm dòmi, ann chache yon movie pou nou gade. Epi kou movie a kòmanse, m dòmi. E pral konsa. E gentan dòmi. Ok. Kiyès ki plis pou chante avèk yon mizik pop nan radyo? Pop. Sa se ou menm. Me. So m chante yon pil pop, R&B, all that. All that. Yeah, sa se li menm. Li toujou ap chante yon pakèt mizik. Yeah. Kiyès ki plis pou ri pandan antèman? Kiyès ki plis ri pandan nan antèman? Men, pa koute, bon, m bay esplikasyon. Sa se ou menm. Pa panse mal de mwen non, but men se yon moun, lè m sezi, men ri. Oubyen lè m pa konprann, men ri. I don't know why. Lè m di ri, pa gwo griyen dan non, but, you know, Ou just gon ti yeah, men just, you know, paske m sezi, so, yeah. Epi m gen pwoblèm ri tou, m ri anpil. Yeah. Yeah. Sa se ou menm, se pou ri a. Kiyès ki plis pou kite asyèt nan senk la pou plizyè jou? Ah, sa m pa wè nan non la. Oh non, sa ou pa fè w konn fè l. No. Oh, mwen menm? Ou menm. Mwen pa janm. Pou plizyè jou. Mwen menm, wi. Ah, men monchè, cheri. Bon, ou konn ap kouri dèyè w pou sa. Se pa vre. Se sèl si m pral travay, m ka mete li, bon, m vini, m plen, m di fò nou lave l. Enben, ou konn kite nou. Ah, enben nou de, leve, leve sa, nou de. Ah, men nou de, si nou fatige, nou de. Nou de, nou de. Pa bagay tout moun fè, fè fatige pafwa. Lè, gon bagay ki di, aprè dans tanbou lou. Lè w fin manje, ou fatige, ou lede, ou ti jan pa sou fè tout bagay. Ok. Kiyès ki plis pou pran, si l wè yon ti chen deyò a, pou vin lakay avè l? Yeah, m pa. Ah, mwen renmen chen anpil. Mwen renmen chen anpil. An pasan, m te gen yon ti chen ki te rele Ti Blan, rest in peace Ti Blan, ou mouri dèyè do m, m pa gentan wè w Ti Blan, I love you so much. Oh, oh, bon, Ti Blan ap tande? Wi, Ti Blan, kote w ap tande m. Yeah, so, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak chen. Mwen renmen chen anpil, anpil, anpil. Mwen renmen chen anpil. M pa gen pwoblèm ak chen, but I don't know, m pa twò fanatik pou gen chen. Premye chen m te genyen Ti Blan, l pa renmen chen. Lè m fenk sot pran chen an, epi nou te nan machin ansanm, m met chen an sou li, chen an te nan yon bwat. Chen an pipi sou li. Yeah. But sa diferan. Lè ou gen yon chen ou konnen ki pou ou, li diferan ke yon chen ou just ap mache la, Yeah, yeah. ap kriye, ou Ou konnen kòmsi paske li ka malad. Yeah. Wi, men se Non, m panse w ap pale de chen an pou ou. Yeah, li diferan, but lè se yon chen deyò a, Yeah, ou pa konn ki maladi chen an yeah. gen, men mwen menm m pè pou bagay sa, so. Yeah. Not me. Next question. Kiyès ki plis pou fini kòb yo nan kado ki pa gen, enpòtan, ki pa twò enpòtan? Ah! You think so? Enben leve non, m pa konnen kiyès w ap di. Non, paske menm mwen tout sa m achte enpòtan. Leve. I think you. Nan gift shop, kiyès ki plis pou achte? Kiyès ki plis pou achte? Yeah, achte gift. Nan bay gift, gift. Oh, sa, yes, ou menm. Ki pa gen valè. Ki pa gen valè? Yeah, bon, mwen menm m wè. Oh, Mwen menm m wè ou plis t ap achte. Mwen menm, sa k bay m achte, m wè li gen yon valè ladan. I think mwen menm. Kiyès ki, I don't know how you say, ok. Kiyès ki plis pou wax? Kijan w di wax? Wax? Lè w retire cheve, li fè yon bagay ki fè ksh! Yeah, I know wax. Tout moun konn sa. Kiyès ki plis pou fè sa? Nan kò yo? Yeah. Ah, se ou menm gason m ye, m pa t ap janm pèdi tan m fè sa. Ou wè, m pa star, m pa de bagay. Ah, se ou menm ki renmen fè sa tout tan, chak mwa. Every time. Kiyès ki plis pou leve al nan staj pou chante? Pou chante? Yeah. I think. Mwen menm. Yeah, I feel like because ou fè l deja, so. Sa se mwen menm. Yeah. M ka fè l tou, but mwen yon ti jan timid sometimes. Si gen twòp moun, but m pa gen pwoblèm fè l non. Kiyès ki plis pou genyen on dance contest? Dance contest. Dance contest? Yeah, on contest danse. Oh. On koup, ki jan w di li? Yeah, monchè, donk, sa se ou menm. That's me. Tande, wi, sa se ou menm. Sa se mwen menm, ok? Mwen menm. Mwen menm. Sa pa janm p ap danse. Depi lè nou frape on ti bout, on mi la menm, pe, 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 ki la danse lòt la. Ok. Kiyès ki plis mande manman ak papa yo pou kòb? Why se pou sa se? Pa renmen, pa renmen. Ah, why se pou sa? Because. Anyways, yeah, mwen pa fè ti bagay sa yo ankò. Pa fè bagay sa yo ankò, ya nèg granmoun, nèg gen lajan. So, pa voye mande m konbyen kòb m gen. Ok. Kiyès ki plis pou lage telefòn yo anndan yon twalèt? Tankou ou vide l anndan twalèt lan, Non, tankou ou just lage nan twalèt. Tankou pa lage, tankou ou, you drop it, like, li just tonbe, li tonbe. Oh, I think, ou menm. Non, ou menm ki renmen lage, oh yeah, ou mete mi, ou menm vre, because, Oh! Paske ou se yon moun ou renmen lage bagay atè vre. Yeah, mwen menm, telefòn mwen renmen tonbe atè vre. Telefòn mwen Nenpòt bagay ki nan men w lage l atè. So, si m gon telefòn m fèk achte, m poko mete, m poko achte case, m santi m tèlman panike. Jan w wè last time, wè m ap plede di w, ou fè m achte case, pa m achte case pou telefòn nan. So, nan tèt mwen m konnen l ka tonbe byen fasil. Ou konprann? Non, se tout bagay. I don't know why l ap di tout esplikasyon sa, paske nenpòt bagay. Yeah, bagay tonbe nan men m vre. Sa verite. Yon maladi lage bagay atè. Yeah, m gen defo sa. Kiyès nan nou de pi plis pou bliye mete slip oubyen kilòt? Ah! Sa se pandan jou. Sa se pandan jou. Sa li menm, li konn ap mache. Ah, why? Se pa fè anyen. Why pou gaspiye kilòt la? Anyways. Se sa ki next. Kiyès ki plis pou fè inèdtan nan douch? Aha, sa se ou menm. Yeah. Si m ap fè cheve, makeup mwen, of course. Yeah, sa se ou menm. So nou gen de kesyon ki rete toujou. Nan de kesyon sa yo, n ap wè kiyès ki gen plis defo. Kiyès ki gen plis defo? Oubyen plis kalite tou. Kiyès ki plis pou pran on pil tan pou text back? You think so? I think me. Paske ou konn ap joure m nan Instagram, ou konn di, lè m ekri w reponn mesaj mwen, tande. Non, sa se yon lòt bagay ou wè l men online. That's different. Text, tankou nan text message. I feel like me, because I'm always. But mwen, m konn yon ti jan pa twò sou text lan, m ap okipe lòt bagay. M ap tcheke lòt ti bagay. So, anben nou toulède. Yeah, I guess li depann nan jou a. Kiyès ki pi plis pou boule manje yo pandan y ap fè manje? Nou deja konnen se li menm. M di, li gen pwoblèm nan lè fè manje. I'm not a good cook. Yeah, you fè efò. I'm not a good cook. Bon, sa se te dènye kesyon an. Jan nou wè an, guys. Genlè, m panse genlè li gen plis defo. Non, ou menm ki gen plis defo. Anyways, n a comment down below kiyès ki gen plis defo. Yeah, ok, sa nou, e pa nou menm ki pou wè sa. Sa se nou menm ki pou gade pou nou di kiyès nou panse ki gen plis defo nan kesyon yo. So, nou te byen kontan fè videyo sa, epi nou, m panse tou n ap aprann de nou menm tou, antanke fanatik nou sou chanèl lan, n ap wè kèk ti bagay nou pa t konnen de nou menm. Supporters. So, hein? Supporters. Pa fanatik, supporters. Moun ki sipòte nou. Yeah. So, mèsi anpil paske w t ap gade videyo an depi nan kòmansman an rive nan fen. So, pa bliye pou, si w pa abòne, ou fenk monte sou chanèl lan pou tou abòne. Oubyen tou, pa bliye pou like, pa bliye pou share videyo an, kite comment ou, di sa w panse. Epi gen next video apre videyo sa tou, tou ale nan yon lòt. Pa pèdi tan, enjoy ansanm avè nou. So, n ap. Epi, ban m di nou tou, pa bliye pou al tcheke chanèl pa mwen, tout fanm yo ki ap gade, menm si w pale angle ou pa pale, tcheke mwen nan chanèl pa mwen, m ap fè yon pil bèl bagay. So, chanèl la rele Miss Marabout, m ap mete non chanèl la pa anba. So, pa bliye pou al tcheke li, you know, m ap mete yon pil bèl bagay ladan li, so al tcheke mwen. So, m vle di mèsi ankò pou w vin gade, vin. Li vle di mèsi ankò paske nou vin gade chak videyo. M pa konn si pou lage angle ou si pou lage kreyòl, I don't know. Epi kreyòl blan pa twò bon. So, mèsi guys, n ap wè nan yon lòt videyo. Nou renmen nou anpil, se te Modesta. Bye.